Misye, gade eta machin patwon an ye. Li pati la, li fèmen pòt li, li pati, li pa di moun anyen. Men m gen pwoblèm mwen menm, traka m genyen mezanmi. Petèt li menm avèk manman Nini, yo toujou gen de pawòl y ap di. Petèt li ka konn kote li fè. Wi Nini! Wi Nini! Wi, sa k genyen? M pa non, m pa non. M pale kèk ti pawòl sèlman. Manman Nini, manman Nini, manman Nini. M dwe w. Mezanmi, m pa ka ri non, paske patwon an pa vini pitit la. Pale non. Se, tande nou, ou pa wè sa k pase la? Sa k pase? Patwon an soti, li pa di pèsonn moun anyen. Kote w pral la cheri? M ap pral la menm? M pral viv avè matant mwen. Mwen nou de a k ap viv nan kay la, ou leve ou pati konsa, ou voye yon pil ban mwen la konsa. Oh, kòm lè w pati ou pa di mwen anyen, mwen fè menm bagay la tou. Ebyen ok, men sèlman pridan nan lari a. Ok, m ap fè l. Se Gade yon lapli. Lapli sa sitèlman fè m kontan. Fè tout jaden m wouze, tout pye bannann mwen wouze nèt. Mèsi wi papa. M ta ka bay nenpòt bòs mekanisyen manje mapye mwen. On moun ki wè mapye la, l ap panse e kèk ti avadra, e kèk ti malandren, e kèk moun ki pa gen anyen pou yo fè. Sa pa pè sakre! Gade pè sakre, leve pou mwen non pè sakre! Ou fè m sezi wi! Tounen kò nou pè sakre! E pa menm bouda w pa ka pè sakre! Chita non, chita, chita pou pale, chita. Depi w te byen pale a, kay la pou nou la. Di m non, sa k pase? Monchè, patwon annik leve, li vye, li pa di pèsonn moun kote l ale. Men li pa di w anyen li menm. Non, patwon an pa di m anyen. Mesye, m pa konn sa k ap pase a patwon an konsa non. Men ki pwoblèm patwon an genyen? Sa m pa konnen, men m wè ti moso kòmanse byen woz wi. Ebyen ou konnen, fò rele apre kò a. E apre kò sa ou se, ou voye apre kò wi. Wi, depi souf la sou ou, ou konnen. Ebyen ok, ok, ok. Kèt mesye, pa banm pwoblèm menm, depi aprè m pa ka vire nan baz papa. Nèg yo pa panse trayi m trayi yo wi menn. Kèt sa m pral fè la baz. Fò m ta fon jan m desann nan baz paske nèg yo pa konn anba a menn e pa m kenbe m kote menn. W ap fè menm bagay ou te fè a mwen. Mèt lè pa wè ti jan m ye pa vin. Lè w vini la lè w vin dèyè w. San gade. Tchao. Gade gade sa sakre mesye! M te di w lavi m ap chanje, m te di w monchè, m te di w! Ou wè ba yo. Men sakre, e pa tout moun yo menm y ap gwo ou menm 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 menm. Gad de sal malaza. Monchè, ou konnen depi w gen kòb. Ban m nouvèl ti Jenny, ban m nouvèl ti Jenny zafè. Monchè, Jenny la. E di w konnen, lè w gen pitit fi e ou pou ki jere l. M ap jere pitit mwen di e mwen k ap leve l. M pa ta swete pou w ap fè ti Jenny pase mizè non zafè. Non monchè, w ap jere timoun nan nan sans pou jere l, pa fè pase mizè, pitit mwen l ye. M pa ka fè l pase mizè. E di m ap jere l, m ap pale sa pou l fè, sa k ap bon pou li. Ou konnen, ou konprann. Monchè lèm konsa, ti bagèt mwen la gen ti bagèt byen manje byen mayi byen. Papa! Epi byen men kay la. Oh ok. Papa! Èske pitit mwen. Papa men talan mete nou deyò wi. Oh shit! Li mesye li fè pran tout sa nou te gen anndan met deyò. Malgre m pale avèl li pa tande, sèlman lè lap li prale al di konsa, oh kòm li pap janm wè ankò pou m salye w pou li mwen m santi m pa kapab ankò. Mèt kay la kote nou ye ki mete nou deyò. Mwen sa map pale ansanm avè w. Woy, bagay yo mete tout bagay m pat ka pote yo. Se ka yon moun m oblije mete yo mezanmi sa sa vle di m pa kapab ankò chak tan mwen m soufri. Gwo pwoblèm ki rive nou la. Kiyès sa k nan pòt la la? Oh, gen la tizè. Ah, ebyen sa k pase? Oh, non, non. Gade misye. Sa w fè la menm? A fè m moun talè a, fè m tann ou menm. Fè kaka men nou pa. Ah, mwen papa, pa m kenbe m la zanmi. Sa k rete se pou manti m ba li baz. T ap woule m anba baton la, t ap kraze m la baz. Sa vle di ou gen 10 an toujou wi la. E timoun ou ye, men. Yo, e pa bagay timoun, men ou konnen granmoun yo fòkè, men. Granmoun yo vle jan yo te leve nan tan lontan, e konsa pou moun toujou ye, papa. Bon, gen 18 an, papa, ou ka deside pou tèt ou, men. Men granmoun sa yo pa konn sa. Ou fè, e lè fini, men, tout nèg yo anba, men. Lè m rive, m di w ap vini, men ou di m w ap vini, ou fè m pran wout la tout kò m. E pa fòt mwen, baz, ou pa janm vini menm. Lè m vin la, zanmi m, m vin, m di m ap vin mete yon lòt mayo sou mwen, ou konnen m t ap mache, m swe. M ap vin chanje mayo a pou sant swe a, menn. Monchè, gade mwen menm, lavi m chanje. On nèg, ou konn Ti Wowo? Ti Wowo ki gen garaj anba. La fanmi moun sansib vyolèt yo. Vwala. M konnen yo. M bay misye ranje machin mwen pou mwen. Kounye a gen moun ki wè m ap mache nan lari a la, ap panse kèk sanzave m ye wi. Sa di yo a pye. M s on nèg m tèlman pa gen chans. Yo di m mawon pou 250 000 dola. Yo di m mouri. Bondye pou mwen, se Kanada m t ale, m t al travay. M pral kreye yon biznis bò isi a la, m pral make Pè Djokele Pretamek. Woy! Sa Pretamek la? Pè, m prete lajan Pè Djokele Pretamek. Woy, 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 woy! M tèlman gen vit sa yo rele biyè vèt la. E lakay mwen sa chita. Woy! Gen bagay! Sa e pa Francky G? Oh, ti gason an kalo a wi. Men patwon an santi m la, m pa konnen kisa pou m fè. E di di m byen menm, e ti bagay mwen kote ou men. M konnen mwen menm m pa konnen kisa pou m fè pou mwen. Tande, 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 ou pa bezwen pè. Tande, ou pa bezwen pè. Dayè n ap travay yon bon patwon. Ou konprann, bon patwon, menm si ou wè l nwè a, kè li gen bon kè. Ou konprann, li gen bon kè, menm si ou wè kèlkeswa jan sa ye a, kè li byen. Ou konprann? Li ap aksepte nou lakay li. Pitit la nan lari, fò nou fè yon jan al chèche kote l mete bagay yo pou nou pran l, nou pa ka kite bagay pitit la nan lari. Epi ok, pa gen, tande, tande, tande. Wi, wi, wi. Kounya zanmi lè m vin la papa m jwenn ti sè m nan la, ti sè m nan gentan bay papa yon pakèt tripotay papa. Fè pa m vin la, lè m ap chache bagay zanmi e rad m foure sou mwen papa m, lè pa m parèt la frè m, sentiwon rale zanmi, yon tou manti m ba lè m di m t al kay tonton m wi. Se pa sa zanmi, e pa de baton m t ap pran la non. An palan de sa menn, banm mande nèg yo kòm ou la menn bagay sa kòman. Nèg yo lòt bò a menn. Wi nèg yo te nan baz nan anba a menn, m panse w t ap vini ou pa janm vini. E pa gen okenn aktivite k ap kreye nan street menn. Pa gen bagay nan semèn yo la men e timoun ou ye menn. Sa vle di kot samdi si Dye vle la menn nou gen yon pwogram tèt chaje menn. Ou konnen sa m fè menn, ou konnen e li m sa. Granmoun nan fòkè papa, granmoun nan fè m plezi sa wi menn. Sa k gen la ti jèn? Pull up menn, m ka fè Richie a la menn. Vini menn, n ap tann ou la menn. Gen bagay cho nan do. Ou menm ankò? Ou menm ankò? Dayè se pitit ou mwen ye monchè. Dayè gade. Wè m pran lanmò, m pran lanmò, m te pou pran l wi. Bon m pale avè w papi. Monchè. Ou pa ka fache ansanm avèk mwen monchè. Kisa nou genyen? Non, non, bon. Papi a fache ansanm avèk mwen paske lòtrefwa pandan m ap pase mwen wè kòman l ap maltrete demwazèl la, ou konprann? Epi pandan m wè l ap maltrete demwazèl la, kisa m fè? M vin oblije ap pale ansanm avèk li. M ap di l, non, pitit la se pitit ou li ye, dayè pitit la majè. E gon fason pou w jere timoun nan. Ou konprann sa m vle di w la? Sa w di a pa manti. Ou pa ka jere l nenpòt fason. Men poutèt sa, l genlè fache ansanm avèk mwen. E m wè l pa gen sans. Misye pa moun non. Jan w wè l la, li k manke m dega. Bon, alò gon fason, si timoun nan li fè w yon bagay, gon fason pou w jere sa. Ou konprann sa m vle di w la? Paske timoun nan, se yon timoun li ye, se vre. Paske se ou menm ki k ap leve pitit lan. Men pandan w ap leve pitit lan, e gon bagay li ka fè, paske pa gen moun ki pa fè erè. Gon bagay li ka fè, se ou menm ki pou rele pitit la, ou mete l chita, ou pale ansanm avèk li. Men se pa maltrete w ap fè timoun nan pran wont nan lari. Ou konprann sa m vle di la? Monchè, pè Saje! E pa se ou menm wi ki fè m kanpe la. Se ou menm wi. Sa w t ap fè? M t ap ale. Ou konnen mwen menm pè Djokele, kote bagay la ye se la m met. Bon, eskize m wi, eskize m wi. Antoulèka, m byen kontan wè w. Ou ale Francky G. E m pa ta wè pou fache ansanm avèk mwen pou sa, men alò, pitit la gentan se pitit ou li ye. E si w wè l fè yon bagay, prefere ou mete l chita ou pale ansanm avèk li. Tan se wont w ap fè l pran nan mitan moun, w ap bat li, maltrete timoun nan, paske demen si Dye vle se ou menm ki pral gen bezwen timoun nan. Enben ok Francky G. Paske ou gen pou bezwen l. Pa gen pwoblèm. Salye papa pou mwen. Enben pa gen pwoblèm. Salye moun yo pou mwen tande. M ap fè yon ti konvèsasyon a pè sakre la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Di moun yo m voye salye yo, di yo m antre isi, yè m sot Kanada. Madanm mwen pati. M pral rele patnè m nan la. M pral rele patnè m nan la m fè l vin la. E w ap men. Sa k gen la menm? M anfòm wi patnè, men ou menm? Yeah men, madanm mwen pa la menm, m lakay la pou kò m wi men. Rive kote m non bro. An ou lakay ou a la? Enben pa gen pwoblèm non, m ap rive kote w menm. Pa gen pwoblèm menn, m ap tann ou menn. Anben oke menn, m ap rive pou n pale menn. Ban m nouvèl Simagwen, ban m nouvèl Simagwen. Monchè, si ma jwenn sa, m ta fèmen misye yon kay. Misye vòlè 3 mwa kay. Lè m ale pou l peye m, li te gon tifi, yon tifi bay. Ti fanm k ap dekale figi l ak krèm bay, k ap deplimen. Bèl tèt mouda tou bay. Li pa granmoun li pa nan ti malere. Li pa janm peye m. Kounye a m ale, m jwenn li de twa vakabon. Nèg k ap mache bay. Mache vòlè afè moun bay. Fil kouran. Nèg sa yo sa yo vòlè. M tou pran nèg sa yo. M al avè yo. M fon bale wouze nan kay la. M lave kay la pwòp! M fout tout deyò, m pa konn si anba kèk pye bwa yo dòmi. Bon, m pa konn, bon, m pa konn si yo mouri, m byen si l mouri. M pa tande misye menm. Kounya w vin pa tande si ma jwenn. Ou sou, mèsi ande frè m. Tete, tete, fon ti tann mwen la. Mwen vini, m ba nou silteplè. Wi, m ba nou kèlke segonn. Kèlke segonn. Ok, dakò. Bonswa demwazèl. Bonjou. Kijan w ye? Pa pi mal non. E kote lòt moun ki la yo? Yo vire la. Sa w genyen m wè se ou tris, ou vrèman sonbre, sa w genyen? Sa k pase? Madanm, m p ap ba w manti. Nou te nan yon kay, mèt kay la mete nou deyò. Papa m ap travay isi a, li te vin pote pou mwen. Ah, si ma jwenn papa w. Se kounya la, ou nan lari la? Wi, m nan lari, yo mete tout afè m deyò. Poutèt sa w bay tèt ou pwoblèm nan? Wi, paske m pa gen kote pou m ale. Pa fatige w, pa fatige w, dakò? Men nèg yo ye men. Nèg yo genlè rive. Oh! Patrimò, Dizèl. Gade jèn mwen yo, sa k pase menm? Gen la menm. Nèg poze. Gen latòl. Gade mafya sa a toujou gon bann bèl chenn nan kou l. Ti cheri. Ap byen pase, sa k pase menm? Chita la, chita la menm. Ah, se ka fèmen pòt la, mesye, fèmen pòt la pou mwen la. Bonswa, bonswa bèl timoun. Bonswa. Anfòm, e ou menm? Anfòm wi. Kòm m wè w sot la pou kò w, m pa konn si sa gwo pwoblèm pou m akonpaye w. Non, ou pa bezwen akonpaye m, mèsi. Bèl timoun tankou w, sa k fè m p ap ka akonpaye w? E ke m di w non, m pa vle moun akonpaye m, m ka ale pou kò m. M di w non. Apa w tounen? Oh oh, m nan wout mwen. Moun bò isi yo pa gen moun ki ka kanpe moun bò avè w. Kwaze avè w kanmenm. Sa pa frè Willy? Wi, se frè Willy. Gade frè Willy, mesye! Mesye, bon, e pa m pa janm wè w pè a. Ah, ou konnen nèg la wi frè mwen, nèg te fon deplase m t ale Kanada. Ok, ok. E yè m antre isi wi frè mwen. Bondye beni w frè m. E nan garaj ki pi ba m sot la. Machin mwen an ki gen kawotchou devan k ap woule debò debò. Kounye a m sot bay misye gade machin nan pou mwen. Gade wi, e pa vin gwo nan ba. Bon, ou konnen, bagay yo e konsa l ye. Genlè Bondye k ap beni w konsa wi. Non, sa e verite, se gras a Bondye ki fè w wè m konsa. Ebyen, w sot legliz maten an la? Ah, ou konnen, legliz m soti. Li enpòtan, li enpòtan. Men, kounye a ou pran Bondye kòm sovè pèsonèl ou deja? Bon, m ale on lè konsa, paske ou konnen m gen anpil moun ki dwe mwen. M ap tande w wi, baz mwen. Tankou, m vini, m te di misye m pral rive, baz. Men lè m vin la papa, m gon ti sè a zanmi sa pa gen tripotay pase l baz. Pa gen tripotay pase l. Lè m vin la frè m jwenn li gentan avèk pa m chita l di paran yo depi maten m pati, m pran kòb yo kite pou m ba paran m on pakèt vye manti zanmi. Lè m vin la pou m met rad sou mwen baz, li gentan ban m tripotay la m tou pa ka sòti ankò frè m, m tou ret tann paran m. Lè m vin la zanmi se bon manti m ba pa m frè, ou konnen m t ap gen kòb m pran baton ankò menn. Ban m di w menn. Dayè nan laj ou la ou gentan gen 18 an menn. Nan laj ou la m pa panse ni manman w ni papa w ka nan deside pou ou menn. Dayè ou majè menn. Bon m di w, deside a ou konnen granmoun sa yo zanmi nan tan ou te leve a, Still yo te toujou ap pran, ale di moun sa yo pa t janm fin granmoun vre. Ale di lè manman yo a papa yo mouri yo te toujou, yo te vin pran dwa granmoun yo. Moun sa yo toujou vle nan tan sa pou ti jèn ap leve konsa. Anben, ban m di w patnè pa m, gon ti sourit k ap koumanse aprèmidi a la. M pap ka al ladan l paske m t ap byen renmen al nan plezi ti sourit la. Ah monchè, nou pral santi nou gen pwoblèm monchè, ou pa nan mitan nou menn. Ebyen men nap oblije etire misye men pa jwenn imajine nou paka chak tan nou bezwen yon nèg men wap di paran w la ou paka sòti ah. Non monchè, nou pa bezwen retire misye nan baz pou sa. Nap pran desizyon, nap mete nèg la pou opozisyon men. Mesye sak gen lakay mwen an la?